Bagay la pral grav wi. Madam e mesye bonswa kijan nou ye jodi a son gran plezi pou ke mwen la pa bliye non pa mwen se tonton degode komedyen pèp la l'un des meilleurs candidats à la présidence pou sove Ayiti de cette crise m te kapab di kap ravaje l nan moman sa. Pa rans ki gen isi mesye. Moun nan sid. Jodi an son gran plèzi pou m la, moun nan lwès. Pèp ayisyen nou pral kriye. M ap vin prezante nou kandidati mwen pou pwochen eleksyon ki pral genyen an Ayiti apati de 30 novanm 2025. E de chantè pale. Depi 2016 si m pa twonpe m Ayiti sa pral fè 9 ans de cela, pa vre? Majistra, se 9 ans, pa vre? Wè. 9 ans de cela depi ke, ebyen, notre pays, li pa gen sa k rele eleksyon ki fèt ladan l. Exactement. Nous avons besoin d'un leader pour assumer la responsabilité de ce pays. Oh! Se poutèt sa ke pèp la deside chwazi m kòm nouvo ebyen prezidan repiblik la. Pa rans ki gen isi mesye. Mèsi anpil, mèsi anpil, m wè anpil moun ap bat bravo paske sa montre ke nou swaf yon gouvènman. Wi, se sa wi nou di la. Sa montre ke nou swaf yon lidè ki kapab mennen peyi a ebyen vè le siksè. Kisa yon peyi bezwen pou l mache? Yon peyi bezwen edikasyon. Exactement. Yon peyi bezwen manje pou pèp la manje. Yon peyi.